Bonswa, bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral tande videyo sa. Mwen vin esplike nou kisa ki binè. Lè ou antre nan yon biznis tankou Petronpay, fòk ou konnen kisa ki rele binè, paske se nan binè a ki gen lajan. Ok? Pa egzanp, mwen menm ki se, lè w ap gade la, la se mwen menm ki la, la. M ale m pran Ti Jorèl, m mete Ti Jorèl. Pa egzanp, m mete Ti Jorèl pou 500 dola, m mete Betani pou 1000 dola. Sa fè m 1500 dola. Men Ti Jorèl, m te mete l pou 500 dola, yo ban m 10 pousan sou li. Yo ban m 10 pousan sou Ti Jorèl, yo ban m 50 dola. E Betani yo ban mwen, m mete plis 100 dola, ban m 10 pousan. Sou Betani, m gentan fè 150 dola cash pandan m mete 2 moun sa yo. Ok. Menm kote ankò, konpayi a ban m 20, non, 50 plis. Ok, l ap ban m 200 pwen sou Betani. E Ti Jorèl ki te antre pou 500 dola, l ap ban mwen, me kwè, la, ok, l ap ban mwen 50, 50, l ap ban mwen 100 pwen. Plis 100 pwen. La m gentan fè 300 pwen. Ou konprann? M gentan fè 300 pwen. 300 pwen sa m gentan fè a, konpayi a menm, li pral divize 300 sa pa 2. Sa w tande a la, m gentan fè 150 dola ankò cash. Sa vle di, avèk 2 moun sa yo m mete a sèlman, m gentan fè konbyen kòb? 300 dola cash. Ebyen, se Betani a Ti Jorèl menm ki pral grandi ekip la kounye a la avèk 2 moun sa yo kounye a la. M kòmanse gen yon ekip k ap grandi. Pa egzanp, Betani li menm, li pran, li mete Diego, li mete Fafàn. Si Fafàn avèk Diego fè menm bagay la, yo enskri menm kòb Betani avèk Ti Jorèl te enskri a, m ap fè 300 dola ankò cash. Kounye a Carlos avèk Emilien, men Carlos, men Emilien, yo fè menm jan, m gentan fè 300 dola ankò. E si mwen menm ki fenk antre nan biznis lan, m pa konn anyen, konprann? M fenk antre nan biznis lan, m pa konn anyen. Men mwen, m fenk antre nan biznis lan, m pa konn anyen. M pran misye, m lage l nan biznis lan. Li pran yon baril 1000 dola, 1000 dola. Ya, yo ban m 100 dola. Yo ban m 100 dola. M pran Carlos la ankò, m mete, li fè menm jan, yo ban m 100 dola, m fè 200 dola. M pran George ankò, m mete l la, yo ban m 100 dola, m gentan fè 300 dola. Men m mete yo nan yon sèl bò. Konprann? M mete tout nan yon sèl bò nèt. Kounye a la, sa k fè m pa ka benefisye avèk pwen yo, yo ban mwen yo la. Chak 1000 dola sa, m t ap fè 200 pwen, e m ta pral fè 100 dola ankò. Men si m lage yo nan yon sèl bò, sa vin koz m pa ka fè kòb. Kounye a la, si m te mete moun sa, pa egzanp, Betani ankò, kounye a la m vin mete moun sa la, binè m aktive. Kounye a la, lè moun sa yo kòmanse ap antre, moun sa yo kòmanse ap antre, moun sa yo kòmanse ap antre, se la m pral fè lajan. Pa egzanp, m ap antre sou paj mwen dirèk pou nou ka wè, konprann sa k rele binè a. Ok. Pa egzanp, mwen sou paj mwen la. Lè m fèk antre, m antre la. Men premye lè w antre, w ap jwenn li sou otomatik. Konprann? W ap jwenn li sou otomatik. Ou klike la. Ok, ou klike la. Ou jwenn li sou otomatik. Kounye a, kisa w fè? Premye sa w fè, ou mete l, ou chanje bò a, ou mete l, ou klike sou bò goch ou la, ou mete l sou bò goch la. Kounye a, nenpòt moun w ap mete, l ap tonbe sou bò goch ou. Konprann? Ebyen, m mete sou bò goch mwen. Kounye a, lè m klike menm kote ankò, kounye a m jwenn li sou bò goch mwen. M mete premye moun sa, l tonbe sou bò goch mwen. Ebyen, lè m fin mete moun sa sou bò goch mwen, m pral envite yon dezyèm moun, kisa m fè? M chanje l. M mete l sou bò dwat mwen. Se sa m te vin ap esplike, m t ap esplike nou talè a la. Kounye a la, pa egzanp, binè m aktive, lè m klike ankò, men li sou bò dwat mwen. Binè m ap aktive kounye a la. Pa egzanp, lè m desann anba la, m desann, m desann, m desann, m desann, m rive la, mwen jwenn, mwen gen de bò. Sa se bò goch mwen ki gen 0 pwen. Sa se bò dwat mwen ki full. Ebyen, si m jwenn bò dwat mwen gentan full pwen, bò goch mwen pa gen anyen. Men kisa m ap fè? Pou m fè kòb nan biznis lan, men m bezwen travay de bò. Men pou m fè kòb nan biznis la, e kòb mwen bezwen fè, ebyen, kisa m fè? Kounye a la, m ale m antre la, m mete tout moun mwen nèt, tout moun m ap mete, m mete nèt, tout moun nèt sou bò goch mwen. Depi moun nan antre sèlman, l pran sant antre a sèlman, kòb fèt. Rezon an, bò goch la pa gen anyen, bò dwat la menm li plen. Depi moun nan pran sant antre a sèlman, kòb fèt, se sa k rele binè. Pa egzanp, nan binè. Mwen montre w nan binè konbyen kòb mwen fè. Mwen montre w nan binè konbyen kòb mwen fè. Sèlman binè, m fè 4822 dola. Nan binè sèlman. Ok. Sèlman nan binè m fè 4822 dola. Bueno, e se la m ap kanpe avè nou pou m te esplike nou kisa ki binè, paske gen moun ki antre nan biznis lan ki pa konn anyen de binè. Se nan binè a, se nan bati ekip ki gen lajan. Depi w pa bati ekip, ou p ap fè lajan. Kounye a la, ou pral tann se sèlman ti kòb sa y ap ba ou. Hein, sèl ti kòb sa, sa, 75 dola chak jou a, sèl li ou pral tann. Enben, depi w pa bati binè w, ou p ap fè lajan. Se sèlman ti grapday monnen sa w ap fè. Ok. E jodi a la m te fè yon retrè, li an atant poko vini. Ok. Non. Retrè. N ap wè dat la. Li gen pou l vini le premye nan atant. Mete 3115 dola. Tout kòb sa n ap gad la, tout se sa m retire. Ok, tout se sa m retire. Tout se kòb ki retire, ki manje deja. Kòb la fèt deja. Ebyen, kòb sa m retire jodi a, m pral ban nou, montre nou lè a. Pou moun, si w pa ta twò klè nan sa m ap di w la. M fè retrè a jodi a, ki 29, se 29 avril, a 7h32 m te fè l, 2021. Ebyen la m ap tann li pou l vini. Ok. Si w te enterese de biznis lan, e pa bliye kontakte m pou ou menm pou vin fè siksè menm jan ansanm avè m. Paske biznis lan, li gen bagay ladan. Ok, tchaw tchaw, n a wè ankò.